Pale sirèt mwen. Ou se m pa t ap genyen tou. Ba, ou wè pase. Ou panse sa yon sirèt li ye? M konnen w se yon nèg ki frekan. Li an pale yon fanm, sa m ofri l, ou ofri l. Jodi a m kite w pran devan, m kite w ap manje ti sirèt. Ou wè, kòmsi se pirili m ta pral manje devan w nan la, ou ta pral fè, ou ta pral fè moun. Ou ta pral di fanm nan m pran doub si. Se yon pirili l te ye. Kòm m konn djòl ou, kòman l ye, m transfòme l an sirèt. Avan yè m ap pale a madanm mwen. Men renmen yon videyo J-Beatz anpil. Epi, yon ti machann ap pase, nèg yo rele l. Ou wè lè pou gen fanm nan men. Ou bliye se pa zanmi m ye, konn mari piyon li. Ou wè lè pou nèg la konn bagay la menm. Gade, m renmen madanm ou anpil. Gade, a, monchè. Baba. Gade, pa w di. Mwen se blòdè non, di gade la. Gade, m ap byen pase. Epi, mwen madanm mwen ap pase konsa, e nèg ki rete konsa, m jis achte yon pirili. M rele li vin chita avè m l ap pale. Li ban m tout detay de li. Li di m se yon bon nèg. Li di m se yon bon nèg vre. Li di se tankou w pa kite graten an pou ou, kont fèt nan kay la. Lè m di kont, Lè se grav ou mèt vire pi gou. Lè se frape, ay wè yon pòpòz bagay, lè de retou gen sirèt, bagay nan sesi nan sela. Ale di, madanm ou, li pa fin de son nou nèt non. M gen telefòn tou. Lè di gen telefòn, ale telefòn ou mwen madanm ou gen telefòn. Donk sa nou iPhone wi. iPhone! A madanm ou gen iPhone. Ou gen iPhone chak, si sa l te ekri. Ay ou pa son bon madanm nan sans. Non ay madanm ou bon li bon pou lè sa bon. Li di li siyen lè sa bon. Madanm ou di non tonnè boulem madanm ou di siyen lè sa bon. Wè madanm mwen, madanm mwen ou konnen ou konnen k madanm mwen an e ti sèm li ye. Map vire kite w a tripotay ou a tande m ale. Anben ok. Baba.